Si m gen yon Mac, poukisa m pa vle telechaje crack plugin mete sou li? Ban m di w, m te achte yon Mac M4 Pro paske m te bezwen pwisans, ki menm si avèk yon kantite egzajere de plugin ki vin optimize pou yon sesyon long, avèk anpil mixer full, ki menm an apre ou ka fè mastering dèryè, laptop la toujou ap woule swa, li pap kraze kò l, li pap krake, li pap rele anmrey kò l ap fè l mal. Sou HP m nan se vre m gen anpil gwo crack plugin ki ta sipoze vo omwen 10 000 dola ameriken, men m pa janm itilize plis ke 4 ou 5 an menm tan. Si m kreye yon son MIDI, m itilize 4 ou 5 plugin lou sou li, mwen oblije ekspòte l pou m gen vèsyon odyo a ki ap sonnen menm jan an menm si m siprime plugin yo. Konsa m ka kontinye sesyon an, reyitilize lòt plugin lou pou m kreye lòt son akonpayman an san laptop la p ap krake. Men telechaje crack plugin pa sèlman gen bon kote. M sonje anvan m gen bon vèsyon Melodyne Pro a, m telechaje l 5 kote diferan. E chak lè m fin telechaje l li pa bon, mwen oblije pran yon tan pou m siprime tout tenten ke l kite sou laptop la. Te gen menm yonn nan fwa yo ki te gen yon hacker ki eseye pran kontwòl laptop mwen an. Men alepòk sa pa t deranje m, HP a pa t relye a anyen serye. Men Mac la li lye avèk iPhone mwen an e toulède lye avèk kont an bank mwen, sosyal mwen, vi m anfèt. Donk si w konsidere lanse w nan odyo oubyen videyo pwodiksyon e ke pa mank de mwayen ou konsidere crack, mwen konseye w gen yon laptop ki detache avèk yon email ke w kreye jis pou sa, ki pa gen lyen avèk okenn enfòmasyon seryez ou. Kounye la, si w anvi wè crack plugin sa yo, evalye pri yo, konnen ki bò pou w al telechaje yo, di m sa nan kòmantè a.